Salut tout moun, sa kap fèt, kijan nou ye, m espere ke nou tout anfòm, byenveni ankò sou chanèl la nan video sa. Nan video sa m pote pou nou 5 bagay ou sipoze konnen antanke manman kap jere timoun oubyen kap leve timoun, 5 bagay sa yo trè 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 enpòtan pou konnen. Ou konnen nou chak nou gen yon konesans ki diferan, petèt ou gen dwa te konnen l deja nan sans mwen konnen l nan, se pa nan sans lan ou te konnen l. Petèt tou ou menm tou ou poko janm konn yon bagay konsa. So, nou pral pale de sa brit sou kou. Brit sou kou paske m pa vle fè videyo a twò long. Men nou konnen avan fò m remèsye ou menm ki klike sou videyo sa a, mèsi bokou. Mèsi dèske w abòne ak chanèl mwen, mèsi dèske w like videyo m yo, mèsi dèske w kite kòmantè w, epi mèsi dèske w toujou share videyo pou mwen. Sa fè m plezi e m ap toujou fè rechèch pou m pote nouvo videyo pou nou. E nan chanèl sa tou, si w nouvo, m ap fè w konnen ke nou pale de tout sa k ap pase sou rezo sosyo, nou bay ide pa nou, konsèy, etc. Sa vle di nou gen yon chanèl ki bouyi vide. Ou konprann, se yon chanèl ki vrèman gran, nou pale de tout bagay la sof vlog e prank. Men lòt bagay sa yo. Ok, si w renmen jan de videyo sa yo, mwen envite w abòne w pou pa rate nan videyo k ap vini yo. Envite yon moun abòne, konsa nou pap, n ap grandi ansanm. Epi kite kòmantè w pou mwen, di m kisa w panse de videyo sa. Nou p ap fè pale anpil, n ap tou kòmanse avèk videyo a. 5 bagay ou dwe konnen si w se yon jèn manman oubyen ou te manman deja, ou dimwens ou ansent. Bagay sa yo, yo trè enpòtan pou nou konnen, paske nou konnen, atravè rezo sosyo, gen anpil bagay k ap pase, atravè rezo sosyo, gen konesans k ap grandi, atravè rezo sosyo tou, gen nouvo bagay ke n ap dekouvri ke nou menm, nou pa t konnen yo, ok? E bagay sa yo tou, yo pa montre yo lekòl, yo pa montre yo nan inivèsite. Brèf, nou pa konnen kot rezo sosyo soti, pero li rive lakay, ok? An nou kòmanse avèk videyo a. Premye bagay ou dwe konnen, ou menm k ap leve yon timoun, premye bagay ou dwe konnen, ou dwe pase tan avèk pitit ou. Se yon bagay, sa li menm, se li k number one. Ou dwe pase tan ak pitit ou. Lè m di w dwe pase tan, se pa paske lè w fèk fè timoun nan, timoun nan bebe, tout tan w se pou li, lè l ap kriye w la. Non. Pandan timoun nan ap krese l oubyen pandan timoun nan ap grandi, li bezwen prezans ou. Kèlkeswa ou se manman, ou dimwens ou se papa, li bezwen prezans ou. Nan ki sans? M konnen vi peyi etranje li difisil paske mwen menm tou nan vi peyi etranje m ap viv ok m ap viv peyi etranje nou konnen peyi etranje li vrèman difisil difisil m p ap di enposib non men li vrèman difisil guys pou nou gen tan pou timoun yo poukisa paske peyi etranje li diferan ansanm avèk Ayiti nan Bon, gen kote li pa twò twò diferansye paske gen manman pitit Ayiti ki konn fè komès, tankou lè yo fè komès yo soti bonè epi yo antre ta. Yo pa gen vrèman tan ansanm avèk timoun yo, men konsa tou gen moun tou ki fè pitit, ki pa travay, ki p ap travay. M pa bezwen di lòt ti detay paske tout sa ou konnen yon moun ap fè se travay li ye. Depi li gen rantran ladan l, se travay li ye. Men, Pafwa tou, moun, lè ou Ayiti tou, konn kreye tan pou timoun yo. Pa egzanp, gen moun ki pa al nan mache jou samdi, epi gen moun tou ki pa al nan mache jou dimanch. Sa vle di 2 jou sa yo, yo kole yo ansanm pou timoun yo. M pa di tout moun non, gen moun k al nan mache jou samdi, gen tou k ale jou dimanch. M pa di pou tout. Lè w rezève tan pou timoun ou, sa vin ede w wè kòman timoun nan ap devlope. E tou, lè timoun nan gen yon nesesite, li tou prèt a di w ki nesesite. E lè w pase tan antanke manman, m ap pale pou manman paske se fi m ye, lè w pase tan ansanm avèk pitit ou, ou pran swen l pi byen antanke manman. Ou konn nesesite l, ou konn bezwen l. Pa egzanp, ou konnen timoun nan a ki lè l manje, ou konn a ki lè pou l pran senn, ou konn a ki lè pou l dòmi, ou konn a ki lè pou l leve, tout bagay. Men lè se papa, se yon lòt bagay ki diferan guys. Antanke manman, lè w pase tan ansanm avèk timoun ou, sa ede l tou pa yon timoun k ap twò delekan nan yon sans. Paske timoun ki delekan tou, Humm. Li fèt tou delekan. Ou pa bezwen fè anyen pou li, pou l chanje. Men timoun k ap bon timoun nan tou, ou pa bezwen pale anpil avè l. Depi w di l yon bagay, avouzòd, li gentan konprann. Li vrèman enpòtan pou kreye tan pou pitit ou, kèlkeswa w ap travay, ou dimwens, nan kèlkeswa aktivite ou. Swa yon jou, oubyen yon demi jounen, oubyen yon 3 zè de tan, on ti tan ou toujou kreye pou pase ansanm ak timoun nan, pou tande langaj li, kòman l ap pale, ki pawòl li di byen, ki pawòl li di mal, epi ou menm pou ede l korije. Sa vle di, nimewo 1 an se pase tan ak pitit nou. Ok. Nimewo 2 a se pa itilize baton pou korije. Nan ki sans? Pafwa, sitou nou menm kominote ayisyèn nan, nou toujou panse baton korije timoun. Baton korije timoun, men li gen aspè pa l. Pa egzanp, gen moun m konnen ki pa pran tan pou pale a timoun menm. Tankou, kòman m ta di sa? Ki pa pran tan, sa vle di depi w wè timoun nan fè yon bagay la epi baton ap kouche w, baton ap leve w. Men fò w pran tan tou pou eksplike timoun nan, sa pa bon, ok? Men nan ki sans li pa bon, men kote l ka mete w, men kote l ka rive avè w, men sa l ka fè, men sa l ka fè. Sa vle di, a vle di m ap pale pou timoun ki gen konprann. Sa vle di chak laj yon timoun gen, li gen yon konpreyansyon ki diferan. On timoun 4 an pa gen menm konpreyansyon ak yon timoun 6 an, avèk yon timoun 7 an, avèk yon timoun 8 an. Yo chak konprann bagay yo diferan. Sa vle di li depan de timoun ou gen nan men w nan, epi laj li, epi konpreyansyon l tou. Ok? Pafwa timoun nan konn di yon bagay, epi l pa menm konn sa bagay la vle di. Premye bagay ou gen pou fè antanke paran, ou mande l sa l di a, kisa l konprann de li. Epi lè l ap di w, swa l pa konnen, oubyen l konn tande ti zanmi l ap di l, ou di mwen si l konn definisyon an, l ap di w men sa l konprann, men sa l pa konprann. Ou konprann? Pero, e pa kouri pou kouri kale l paske li di yon betiz, digamos. Paske l di yon bagay li pa sipoze di, epi sa w tande a la baton. La, li p ap korije. Pafwa ou konn kale yon timoun, ou panse se korije w korije l, se poutan se empeore ou empeore bagay la. Paske pafwa, timoun nan ou kale l, li pa menm konn pou ki rezon ou kale l. Li pa menm konnen, se li fin di bagay la epi ou vide baton sou li. A vle di w ap korije, poutan se mal l ap vin pi mal nan men w. Se l'une des raisons ki fè m di nou baton pa korije, pero li gen kote li korije. Sa pral tou depan nan ki sitiyasyon ou ye oubyen nan ki sitiyasyon pitit ou an ye. Sa vle di mete tèt nou ansanm epi pale a timoun yo plis. Konvèse. Konsa n ap konprann tout bagay. Ok, sa se nimewo 2. Nimewo 3 se pa fache lè w ap korije. Wouy! Sa li vrèman difisil. Li vrèman difisil paske gen yon eksite, timoun nan fè w eksite, guys. Menm tèt ou ap koupe. E lè w fin koupe tèt li epi son frèt w ap di, wouch Jezi m mata pitit mwen an. M touye l, m touye l epi lè w gade w wè w pral nan prizon de bra dèyè. Ou tande? Poukisa? Paske emosyon konn fè yon moun di de bagay. Oudimwens emosyon konn fè yon moun tou reyaji nan yon fason. M konnen w gen emosyon. Mwen menm m gen emosyon. Ou menm tou, ou gen emosyon pa w. Pero lè w ap korije, ou pa korije avèk emosyon. Nan ki sans m ta di sa? Èske m byen di l? Ou pa korije pandan ke w an kolè. Ok, m byen di l. M wè se emosyon, se an fransè m t ap pale. Ou pa korije pandan ke ou an kolè. Sa konn rive m tou guys, men li vrèman pa bon. Lè w ap korije pou w fache. Oh! Timoun nan pa vrèman konprann vre guys. Gen lè pou fache, sa pral depan konbyen fwa, pa egzanp, ou di yon timoun, oubyen yon tifi w ap grandi, ou di tifi an, si l nan 7 an, oubyen 6 an, 7 an, ou montre l pou l fè twalèt de bal. On egzanp m ap pran. Epi w di chak maten lè l leve, pou l bwose dan l epi fè twalèt de bal. Epi lè w gade w wè timoun nan ki pa okipe w menm, li leve demen l fè menm bagay la, apre demen l fè menm bagay, apre demen l fè menm bagay. Li pa ka pa nève w non. L ap nève w. Gade l ap nève w. Menm ou menm w ap chache kote yon gwo vye bout bwa w ye. W ap ba l baton. Ba l baton. Pero ou sèlman di pou l fè twalèt li lematen. Men ou pa di si l pa fè twalèt li, men kisa ki ka pase l. Pero, lè w ap di l konsa pou l fè twalèt li chak maten, fòk ou fè twalèt ou, chanje kilòt ou, pa egzanp, bwose dan w, epi men ki fwi l ap pote. Men kisa l ap pote, men kisa l ap pote, ou p ap santi devan ap grate w, lòt timoun p ap anmède w, oswa dan w pa bwose, men sa k ap pase, men sa, e li menm ki renmen bote, w ap wè l ap toujou fè l. Sa vle di, gen timoun tou tèt yo tèlman di, guys. Lè w gade fèy zòrèy li, ou santi w ta fè konsa. Pase mwen menm sa konn rive m tou, men se yon bagay ki vrèman pa bon. Lè w wè w ap korije ou an kòlè, w ap mata timoun nan san w pa konnen. Se lè w fin mata l ou touye l, oubyen w domaje l, oubyen w ba l yon move kout bwa yon kote epi lè w gade w wè timoun nan ap soufri poutèt ou menm tou, ou pral soufri. Sa vle di lè w ap korije, gon jan pou ye. Take it easy nan bon kreyòl la. Take it easy, fon ti poze, fon ti poze, fon ti poze. Oudimwens, nan lè timoun nan fè bagay la, ou jis pa okipe l. Ou jis pa okipe l. Paske si w okipe l nan menm moman l fè bagay la, w ap touye l wi. W ap touye l frèt. Sa pral tou depan tou de kisa l fè. Ou tann emosyon w fon ti desann. Te mèt nan menm jou a. Ou pa kite jou a pase non. Men w kite yon 30 minit, yon 45 minit, oubyen yon 2 zè tan pase, epi aprè sa ou rele l, pa kite jou a koule, paske depi jou a koule, ou pral korije pou yon lòt bagay, paske li menm li pap menm konnen kisa l te fè yè, avan yè, epi se konnen ou pral korije l, non. Ou ka toujou korije timoun nan sou plas, men li gen karaktè l, li gen moman l pou korije timoun nan. Ou konprann sa m di nou an? Aprè sa, Lè ou kite yon ti tan pase tou, sa ede w desann kolè w. Sa pral depan de sa timoun nan fè, epi aprè sa ou rele l, ou di l, ok, tèl bagay fè tèl bagay, non. Tèl bagay fè tèl bagay, non. Tèl bagay fè tèl bagay, non. Men si te kon timoun nan fè bagay la epi w tou reyaji, w ap touye l, w ap touye l a kòlè. M ap ba nou manti. Ok. Katriyèm bagay la se, ou dwe konsistan lè w ap korije. Nou tande? Katriyèm bagay la se ou dwe konsistan lè w ap korije. Sa sa vle di? Lè yo di w ou dwe konsistan, m ap pran menm egzanp nou sot pran talè a. Lè yo di w dwe konsistan, si w di timoun nan, yon timoun sizan, setan, li konnen pou l fè twalèt li, li gen dwa pa fè twalèt li byen. Fason li ta sipoze lave devan l, li gen dwa pa pran tan pase l sou jwèt pou l lave l byen. Men yon fwa ke li mete men l epi li mete dlo, gen bagay k ap sòti guys. Li p ap menm jan, ou menm si w pa gen tan tanke l fè jounen an san fè twalèt, l ap fè yon bagay kanmenm. Konsa konsa l ap aprann. Pero ou menm tou antanke paran, ou dwe konsistan. Lè, konsistan nan ki sans? Se pa pou di ou jis di timoun nan chak maten w leve, ou dwe fè twalèt, epi that's it. Timoun nan li pa konnen ni vini, ni ale, ni devan, ni dèyè, sèlman w di l chak maten leve bwose fè twalèt. Non. Konsistan an vle di, demen si Dye vle lè l leve, douch. Demen si Dye vle ankò lè l leve, douch. Depi w di l banyo, l konn sa pou l al fè. Demen si Dye vle ankò, douch. Mañana ankò, douch. Epi gon lòt bagay m wè moun yo konn fè. M pa konnen si moun k ap viv fuera de Ayiti yo fè l tou. Gen yon ti pannkat m wè moun yo konn ekri pou timoun yo le maten. Ban m montre nou yon egzanp. Gon yon ti kanè. Sa twò, sa gen twòp koulè. M dwe yon lòt. M dwe yon lòt, Bondye papa m. Ok, ban m pran sa, yon egzanp. Gon seri ti tablo, m wè moun yo konn fè. Ti tablo a, m wè moun yo konn fè an. M wè anpil moun rezo sosyo fè l, men m pa wè l nan kominote ayisyen an. M wè l nan kominote lòt moun ke m gade, men m pa wè l nan videyo vlog ayisyen yo. On ti tablo moun nan gen konsa, swa chanm ti gason ou dimwens chanm ti fi. Yo mete l ladan l. Tout sa timoun nan dwe fè avèk tèl lè, kèlkeswa vakans ou dimwens moman lekòl. Le maten, bwose, fè twalèt ou, epi desayuna. Epi timoun nan mete tchèk. Depi w wè ou ta sòti, ou wè timoun nan pa fè bagay sa, konnen li pa t fè anyen vre. Pou l al mòlsal, si l lakay, ou make a kilè pou l al mòlsal, epi a kilè pou l fini. A kilè pou l dòmi, a kilè pou l leve, a kilè pou l jwe, a kilè pou l fè devwa. Tout bagay yo la. E timoun yo, yo konn lè. Timoun yo vrèman entèlijan, guys. Yo konn lè. Si w mete de 7 è edmi, pa egzanp, si timoun nan pral lekòl, ou mete 7 è edmi a 8 è, timoun nan sipoze gentan leve, fè twalèt, mete rad sou li, epi pou l prè pou l desayuna. Lè l fin desayuna epi l tcheke l. Lè l fin tcheke l epi l al lekòl. Lè l sot lekòl, li konn kote pou l guarda rad li. Lè l fin guarda rad li, li tcheke l. Lè l fin tcheke l, l ap gade pou tout rès jounen an ki aktivite ki genyen, chak sa l fin fè w ap wè l tcheke l. Konsa, ou p ap nan pale anpil, guys. Si w poko fè bagay sa, m envite w fè l. Ou p ap nan pale anpil. Chak lè l vini, l ap konnen ki bò pou l met valiz li, demen maten ki bò pou l pran l, apredmen, e ou pa bezwen gen anpil timoun non pou fè sa, se sa k fè nou fè gagòt nan sans sa, gen moun se lè l gen yon pakèt pitit, lè l gen 2, lè l gen 3, se lè sa l ap fè sa, non, sa se yon kòm ta di konsa, yon mach a swiv, yon sèl pitit la ou ba li l, grenn pitit sa w genyen an tou, Si w ta vin gen yon dezyèm pitit li menm li kòmanse grandi, li k pral ansenye dezyèm nan. Sa se yon konsèy. Ok. Li vrèman enpòtan, si w potko konn fè bagay sa, m envite w fè l. Menm lè w pa konn, ou poko achte ti tablo a, m di nou an, gen yon seri gwo feyè, m konn wè gwo feyè oubyen yon seri gwo kwadèno, gwo kaye, ou ka fè l ladan l. Ou jis mete l bò kabann li oubyen nan tèt kabann li. Chak maten men kisa pou l fè. Epi ou menm chak aprèmidi ou efase l. Depi jounen an fini, ou efase l, epi aprè sa demen maten ankò, nou rekòmanse. That's it. Lè konsa w pap nan pale anpil. Se la konsistan an li menm li chita. Ou konnen, timoun nan pap korije de una vez y por todas. Non. Maten ou leve tèl bagay, demen si Dye vle menm bagay. Aprè, depi w fin ansenye l, ou la pou konsistan ou menm. Se sèlman baño. Ou ok, ou leve, baño. Ou leve, tèl bagay. Ou leve, tèl bagay. Epi se konsa tou, w ap wè timoun nan li menm, l ap korije. Gen lè w ap leve, w ap wè li menm ki pran wout baño pou kont epi l ap di w li fini wi. Tèl bagay fè tèl bagay, li fini wi. Konsa l ap korije. Men, toujou konsistan lè w ap korije yon timoun pou yon bagay oubyen yon erè li te fè. Kèlkeswa se lekòl li, li pòta mal lekòl li, li pa vle chita, li pa vle sesi, li pa vle sela, ou mete yon mach a swiv. Si l poko konprann kisa kastiga ye, kastiga se yon pinisyon, si l poko konprann, ou jis mete l nan yon lòt sans ke yon bagay ou konnen l renmen. Pa egzanp, si l renmen tablèt, ou kastiga l nan tablèt la. Li gen dwa pa bay lòt bagay yo regle anyen pou li, men telefòn, guys. Timoun yo tèlman renmen telefòn kounye a, se yon bagay ki grav. Ou retire telefòn nan nan men l. Depi l gen konprann, l ap konnen depi l fè tèl bagay, tèl bagay, ou p ap janm ba l telefòn nan, epi lè konsa tou w ap wè li pòlta byen. Listo. Sèlman toujou sonje konsistan lè n ap korije. Ok. Aprè sa, nimewo 5 pou nou fini, m pa vle pou videyo a twò long, se aprendizaje epi pwoteje. Aprendizaje a gen moun ki pran nan plizyè sans. Èske m ta kite nimewo sa pou kont li? Paske li vrèman long. Sa ap pran anpil tan, guys. M p ap ba nou manti. Sa ap pran anpil tan. Aprendizaje y protege. Oubyen aprantisaj epi pwoteje. M gen lè ap kite sa a pou yon video pou kont li paske li gen anpil detay ladan l. Ok? M espere nou te renmen video sa a. Si w te renmen l, kite kòmantè w anba pou mwen, mete yon ti kè pou mwen, di w te renmen l epi m ap toujou fè lòt rechèch pou m chèche bagay k ap itil nou pou nou. Epi, renmen video a si w te renmen l, abòne ak chanèl la si w poko fè sa. Randevou pou yon lòt video. M pral filme lòt video a koulye a la pou m ka poste yo len aprè lòt. Tchaw tchaw!